anfòm. Nan konsa, e sa w t ap regle nan zòn nan la? Ou fè frè m nan ap depanse tout lajan sa yo pou ou, an poutan e sa yo t ap regle nan zòn nan la? M ap bay dyab la yon gason, yon fi. Lè sa m ap tou rich, vwayaj ap kanpe. DS, ou nan dyab kounya? Apa m ap pale wi, sa n ap fè m konsa a? A vle di yon mizik pou mete bagay dyab sa ladan? Ah, fè kont ou, ayayay. Yeah, alèz, alèz. Men l mande m pou Li mande m pou lòm. Li mete yon kepi, li mete yon bout pantalon, bon tenis nan pye l. Se vre m konnen m gen pou m rich, pa vle di m pral antre nan dil fre. Madanm mwen tèlman bèl, kale je w pou w wè l. Tifi sa tèlman bèl, depi w gade l li ba w dan di, si w al ka dyab pou li, y ap mande w pou bay yon gason ak yon fi. Fanmi pa m yo lage m nan savann nan kòmsi yo pa fè anyen pou mwen. Kounya la pou Wedou panse, pou Wedou panse li pral ale nan figi m la. Monchè, e pa vre. E pa vre monchè. Ah, m ap tchwe la menm. Pou lajan m konnen m depanse pou li. Oh, oh, awa manman m te sot. Hey, kanpe w. M te byen bezwen w. Manman men se pa yon abitid non. Ou pa konn abitye akeyi m konsa. Bon nou fenk ap pale byen pwòp epi w gentan konsa. E sa w t ap regle nan zòn nan la? Ou fè frè m nan ap depanse tout lajan sa yo pou ou, an poutan e sa yo t ap regle nan zòn nan la? Manman m pa wè kisa m fè w ap pale konsa, w ap di e sa m t ap regle nan zòn, m pa wè kisa m fè w mwen menm, m pa wè kisa m fè w. A a! Antouka m pa gen anyen pou m di w ankò, m ap tann ou anndan m pral prepare pou ou. M pa wè kisa m fè manman m la non isit. Men, m pa fè manman m anyen. Hey! Li ka konnen m di ti gason sa non. Li te di m pa di sa. Oh! M pa kwè e DS ki ta di manman m yon bagay konsa, e paske l te di m pa di moun sa. Manman m pa konn abitye konsa ansanm avè m. Antouka, m poko ap antre anndan non, m pa konn sa manman m gen la, m poko ap antre. Epi m pa kwè DS ap fè m yon bagay konsa tou pou l ta vini pou l ta esplike manman m sa. Antouka, m poko ap antre anndan non, m pral fè yon ti chita. Sa vle di m ba w respè a men, m ba w respè w fè m pa pran men. Ok, ki bò w soti frè? Vilaj ou soti, ou sot Pòtoprens? Ah ok men, nan nan bay sa vag men. Ede m jwenn ougan ki pwisan baz. On ougan kòmsi ki ka ban m on travay nan, ah, on ougan ki ka ban m on travay nan 2 jou. Pa imajine w men, m gon zanmi m men, n ap pase mizè ansanm men. Mwen m tande fanmi lòt bò pa okipe m, epi li menm tande tonton l ap voye l pati. Ede m gate vwayaj la, fè m jwenn on ougan pwisan baz. Ah, jwenn ougan pwisan a pa pwoblèm non frè. Nève m. Ah, men pa nève w la tonton man. Fò m gade w menm sou w la. Ou poze w mande m 1000 goud men. Nan peyi sa la, nan peyi sa men menm menm yon kote diri la pou achte men. Anba mizè. Kòmsi e lè fèt ou w ap manje byen wi men. Nan nèboulèt mwen pa gen konsyans ditou. Men mwen m panse kòmsi ou t ap pran lari w ap jape mwen. An m mande w 1000 goud ou wè ou pa ka ban mwen l. Men tifi a li menm ki pral vwayaje a la ou menm ou wè pou w al gate vwayaj pou l tou w ap mande tè a w an Ayiti sòv. Men n ap pase mizè ansanm wi men. N ap pase mizè fanmi pa m Sa fin tou. E pou sa w ap poze m kesyon w mande 1000 goud la? Ban m bay, ban m bay. Nou menm gason nou fè pou yo di nou chen nan tout kwen peyi a. An? Sa vle di la, pou tifi a pral pati, ou gentan wè fò w gate vwayaj. Wi baz. Mwen ou gen ou konn manje. Tonnè boule m ap manje w tou. Mwen m ap manje w tou. Ah! M mande w konsèy kounya la, ou pran lòt. Mwen m se Leogane City. Jeremi Kasibonal. M ap manje w. Kòm mouchwa poko genyen, m ap manje w tou. Met poz. Ah, misye pa moun. Oh! Pou misye wè, li wè l ap pase mizè, m mande l 1000 goud li pa ban mwen. Men tifi a li wè pou l al devye l, pou l ap devye l la men pou l fè l fou. Men m ap fout fè l pran prizon tou. Depi m konnen, kòm m pa konn moun li pral fè fou a tou. M ta swiv misye. Non, m grangou. M pa m pè. Mesye oh, bagay sa toumante m anpil wi. Pou m al chache jwenn avèk DS pou m esplike l kòman bagay sa yo ap dewoule nan kay la, m pa ka konprann manman m. Yè nou fèk ap pale byen pwòp, toutakou li chanje. Men kounye a e ou jenn fanm manje a manje a nan chodyè a ou si w vle w a pran. Manman m chanje avè m konplètman, m pa konn si e kèk vye dji ap kite l sa, m pa ka di. Mentnan la m chanje. E sèl DS k ap ka konprann sa. Li pa ban m yon konsèy tou paske sèl li k zanmi m paske m pa gen lòt zanmi. M pa konn sa pou m fè non. Mwen m oblije chanje nan dimansyon sa. Antouka fò m al chache wè DS. Paske m pase lakay li a m pa jwenn li, m pase nan lari tou. M ka kwaze ansanm avè l. M ap manje misye, m ap manje l tou. M ap manje l tou. Hein? Jan misye pale a kòmsi m ta di vwayaj la piti li. Kòmsi m ta di vwayaj la piti. Nèg ap fè lojik avè m menm. Ap mande m 1000 goud. Hein? Aprè sa ap vin di m oh, mwen peyi di. Mwen peyi di gen ki lakyèl. Tonnè boule m, m ap manje l, m ap manje l, m ap. Tout kote w vire w ap jwenn bandi. Fè! Ata pou valè bagay ki gen pou bon moun fè. Lòt la annik tande lòt la pral vwayaje, oh li pral devye l non. E pa devye al kafou tou. On machin choute, choute moun li pral fè kou a. Mwen menm, ale wè moun li pral fè sa bon zanmi m li. Lè yo ka wè kole konsa. Anlè ap manyen ti tèt mwen. Men, antouka mwen si wè m pa grangou jodi a, kote l ta fè m nan mouda. M foure yon kout wòch m foure atè la. Gang a yo, Matisan pou ale anlè. Mwen fò m manje l, fò m manje l. M ap mande yo gade, mwen m wont wi, m wont tonnè boule fout wòt. M wont oh, ban m 1000 goud sou ou non, ban m 1000 goud sou ou. Epi y ap vin di m, di m pa gen kòb non, pa gen kòb. Epi li di ou pa di, mwen m tonnè boule. M ap ba dyab la yon gason, yon fi. Lè sa m ap tou rich, vwayaj la ap kanpe. DS, ou nan dyab kounya? Ah kòman pale wi, sa l ap fè m konsa? Ah! Sa fè la? Kè m ki kontan wi dou. Vini, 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 gen solèy la. E. Non, kòmsi yon pale m ap pale la wi. De kisa w ap pale konsa? Kòmsi ban m di. M tande w di w ap bay yon fi yon gason. Ah mesye, mal tande fè kont. Wè wè tou. Lè yo di mal tande fè kont la, serye wi menn. Lè yo di wè mal tande fè kont, sa e serye menn. E sa w tande m di la? E sa m tande w di? Yon mizik m pral fè ansanm ak yon patnè m fèk kwaze la. Misye te chita anba, m pa konn si w wè l pa dwa ap monte la. Kòm m poko konn non l. Wè nou fèk kwaze. Nou fèk kwaze. Ou fèk kwaze ou just se kon mizik djab. A vle di yon mizik pou mete bagay djab sa ladan. Mal tande fè kont wi tou. Ayayay. Yon mizik w ap ekri ou oblije mete bagay djab la ladan. Ban m esplike w pou konprann. But m jwenn patnè a, patnè a te tou ak kay la. Ok, ou pa bezwen esplike m. Chante mizik la pou mwen. Tann. Chante mizik la pou mwen pou m wè kote bagay djab sa soti. Pa renmen lè m ap sot yon pwojè pou l gentan vanse san m poko record li non. Chante mizik la, e pa sa mwen ye? Chante mizik la pou mwen. Sa w ap fè nan lari Widoo ki sa? Ki mirak kote manman w kòman l ye? Eh ou genlè konnen m ap bliye w ap chante mizik la pou mwen anvan m swe sa. Ok Widoo, ou pèsiste m ap chante l ba ou. Mizik la di konsa, Se vre m konnen m gen pou m ri sa pa vle di m pral antre nan dil frè. Madanm mwen tèlman bèl kale je w pou w wè l. Tifi sa tèlman bèl depi w gade l li ba w dandi, si w al ka dyab pou li y ap mande w pou bay yon gason ak yon fi. An! Meni. Èske w wè mizik la bèl? Wè mizik la bèl? Yeah, men se sa wi. Sa. Ok. Sa m te pase pou m, e ou m ap chache paske m gentan konnen nan lari ou fè, but m ap kwaze ansanm avè w kanmenm, e sa fè e wout sa m fè. Ah, se m wè manman m chanje, yè manman m esplike m bagay la, se vre l te di m pa di. Bagay kòmsi w ap vwayaje an? Wi, m wè manman m chanje, but m pa konnen kisa k pase, l te konn ap ban m manje a sou tab, e kounye a jan l fè m manje a nan chodyè a, si l vle m a pran l, epi fason l ap pale ansanm avè m pa fè m byen ditou. Wè Wedou, pa danse tan tou menn. Bagay sa yo, se bagay ki gen anpil danje ladan yo menn. Ou wè kòmsi lè w pral vwayaje, kòmsi pèsekisyon baz, pèsekisyon. W ap wè mwen menm, m priye anpil pou ou Wedou. M priye anpil, anpil, anpil pou ou paske peyi an di menn. Peyi an di baz. Men m pa konn sa k fè m, paske manmi te byen pwòp n ap souri. Wè se de bagay. W ap tande m? Se swa ke yon moun, yon moun di l yon bagay de ou, oubyen kèk dyab k ap danse tèt li kòmsi pou fanmi an ret nan mizè. Paske se pa anyen nou ka fè vre. Men kisa yon moun pral di de mwen? M pa kwè moun pral di yon bagay de mwen because m pa fè anyen dwòl, men m pa nan anyen dwòl nan lari a. M panse se sèlman. E kè m k ap dechire Wedou, franchman. M panse se sèlman bagay dyab ki te ka pèsekisyon, men m pa nan anyen dwòl. Men sèlman pa janm di moun kòman w rele. Apa de mwen kòm e sèl kòm e sèl Widoo a m konnen kòm ou pa fè m konfyans tou ou pa vle di m sinyati an kòm e sèl Widoo a m konnen men pa di yon moun kòman w rele epi kilè vwayaj la t ap fèt menm Widoo kilè l ap fèt? Manman m pa t vrè di m vrèman di m kilè vwayaj la t ap fèt non li te just di m bagay yo ap regle tonton m ap voye tout bagay lè tonton m fin planifye tout bagay epi l ap voye yo ban mwen. Ah ben. Sa k pase la? Non. Sa te fè pridan, pa manje nan men moun, paske kote ou wè y ap pèsiste non, y ap stil kontinye. Se je sa, poko. Li ap pale avè m yon fason, e si m, tankou si m vle, si m pa vle tou, m a fè kòlè. M pa alèz lè m wè manman m konsa. E nou te fèk ap pale. Eseye jere sa menn. Eseye jere sa men, fè pridan. Se swa yo di yon bagay, wè bagay sa tèlman trakase m la menn. M pa alèz vre menn. Men kisa m pral fè pou moun al di l yon bagay de mwen? Bon, mwen menm konnen Ayisyen yo pou tout bagay wi. Pou sa sèlman la yo gen dwa wè vwazinaj te gen dwa ap tande la, y ap taye twal. Non, la la pa gen vwazinaj, men e sèl ou menm te esplike sa. Bon, sa vle di ou panse mwen ka. Non, e pa sa m di. Non, wè se pou mwen gade lènmi avè w. Non, e pa sa m di, e pa sa m di. M di se sèl ou menm mwen te di sa, pa gen vwazinaj. Non, sa men jan w pale a e kòmsi mwen ka di sa, wè. Wè, sa k fè wè mwen menm, m pa renmen moun esplike m afè. Paske a nenpòt moman E pa sa m di, e pa sa m di. Non, bagay sa fè m fache wi, bagay sa fè m fache monchè. E pa sa m di. Non, non, pa fè m, wè, pa fè m bagay sa non men. Oh, sa vle di ou di se mwen di, sa vle di mwen ka di sa? E pa sa m di. Ah monchè, monchè, ou pa moun, ou pa moun non men. Ou pa moun non. Kisa m di la ou oblije fache sa? M menm pa di dèyè sa anyen dwòl la, m pa di li li menm ki bagay li gentan fache. Ebyen tout moun vire kont mwen. Piga e pèsekisyon bay vye dyab nan fanmi yo ki lage dèyè m nan. Bon, antouka, m ap reziye m. Si m kontinye konvèsasyon sa la, manzè tou kenbe m la. Sa m rete pou m fè la, se jwenn ougan pou m ta devye manzè nèt. Fè manman l pa alèz avè l ditou. Men fòk m pa bliye lòt ti patnè a non. Manman lakay. Manman, manman, manman gentan janm te bezwen. Ah, mesi. Mesi. Ah, e moun sa, mesi. Kiyès, e, e, ban m di w. Èske ou wè moun k ap pale? Èske ou wè moun k ap pale? Lage m, e moun dwa man ya, man yo dèyè man. Man, non. Non, nou pa djab. Nou pa djab, e pa, e gason a gason, pa ka, wi, men. Non, mwen, m prese menm. Ou pa konnen, m byen byen mil goud mwen. Tankou, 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 m te fè w espwa 1000 goud mwen devan la. Èske ou te wè mamoun m ap pale? Mwen menm frè m, èske ou te wè m te kote w la? Te wè m kanpe kote w la, lè w t ap pale m. Bon, kòm moun ou te wè a tou, a pa menm yon ti ban m di w men. Yon ti, non. M pale avè w men, pa m ka pale avè w. Moun, li wè m ap, li wè m ap pase, ap di m wi, si m pa konn kay. Dyelòm, konsa ou konn dyelòm bò isi an? Yeah, alèz, alèz. Men li mande m pou li mande m pou dyelòm. Li mande m pou dyelòm. Kite moun nan ale, wè m di, oh, èske ou konn dyelòm? Ou pa konn dyelòm, ou pa oblije ap fè dèyè l menm. Yo, ou te di, ou pwomèt mwen w ap manje m, se yon kout wòch m fout ou pou m ale la. Ou pa ka nan, non, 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 nou pa nan kout wòch. Yo, ban m pase. Ah, monchè, m ap fann tèt ou, m pase men. Nou pa ka nan wòch. Yo, yo, ale, ale, fè wout ou fè. Ma di afè m. Mwen gason a gason a gason. Al nan wout ou frè. M regrèt m pa t gentan wè moun nan. A m son malfektè li ye mesye. Non antouka si l sot pale avèk moun nan, moun nan devan kanmenm. M al chache. M pa konprann. M pa konn sa Deyès gen la m annik di yon bagay li gentan fache lestomak li menm Deyès pa konn vire do l konsa lè m ap pale ansanm avè l non. Hey, Delta dance on black. Hey, black, black out. Tifi. Eh, ah, ah. M tande moun nan ap rele depi tann dat la. M pa konn si se mwen non. Bondye, Bondye genlè ba w cheve, li ba w lòt bagay. Non, mwen, mwen, dat m ap rele w la, non sa yo genlè. Yo pa pou ou non menm. Kòman, kòman w ye la? Ah, ou pa anfòm. M pa anfòm non. Nan men ou pa anfòm ou pran lari. Wi, yon bagay m ta pral regle wi. Bon, bon, ou pa. Poukisa w kanpe m la? Ou pa fè m malonèt, ou pa di si m rekonèt ou. Non, paske m pa konn sa w ap di m, ou just rive. Ou genlè saj, ou genlè bon moun. Ah, di m sa w ap di m nan pou m ka ale. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ok. Yon moun m ap chache la, men li te di m l ap tann m anba, m pa konnen. Li ka gentan moute tou. But, li mete yon kepi nan tèt li, li mete yon mayo nwa, yon bout pantalon, yon tenis, li gen wouj ladan. Wi, DS, ah, e ou k ap sòti mizik la ansanm avèk DS la, m sot kwaze l talè a la. M pa kwè moun w ap di a. Wi, li di m li pral sòti mizik, yon mizik dyab, ah ah. Dyab. Annik site dyab la, genlè m pa gen chans a bagay sa yo menm, mwen pa bezwen. Zanmi misye? Wi, e zanmi, bon zanmi m li ye, sèl li m gen kòm zanmi. Ou fè l konfyans anpil? Anpil, anpil, anpil. Sa k pase? Ay zèl chouchoun goch ou. Zanmi w. Wi, e bon zanmi m li ye. M pa vin dekonsantre w non men. Epi w jan jan de zanmi la. Moun sa pa moun pou zanmi. Zanmi w. Kòman l pa jan de moun pou m zanmi an? M pa wè l gen anyen, kisa l genyen? Menm si l te manke yon moso, e moun li ye. Li te manke yon moso, e ou gad sou vizaj ou. Tankou nou menm si n te konn vizite anndan. Koulè nwè ki Li pa gen anyen. Ok, ban m di w yon pawòl. Nou menm Ayisyen, konsa nou ye. Depi nou wè de moun alèz, nan nik foure pye nou tout longè, nou vle kraze zanmitay la. Men, foure m yon kout wòch non, madanm. Oh oh, konsa nou menm Ayisyen, depi nou wè de moun alèz sèlman nou gen pwoblèm. Bon, ou pa rekonèt mwen, ou pa rekonèt li. Kijan w, kote w jwenn a bagay sa w di an? Epi, anplis de sa, ou just wè m ap mache, w ap di m demwazèl, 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 kòman m ta fè konnen se mwen w ap rele? Ah, ou te tande. Ou pa rekonèt mwen, ou pa rekonèt de. Oh, men ti piti ou ta pouse do m. Men, avan tou, avan m ale, manman m nan. Se pa ou pral pale a. Kòman w fè konn bagay sa a? Mwen kontan pale avè w, tande, kòm m wè w gen pwoblèm, antre lakay ou, repoze w.